Gwo nouvèl medam mesye, Wilson Isidore, dirijan FC Barcelone yo ta va enterese avè l. Wi, s on nouvèl konsa k ap fè pakou entènèt lan, anpil moun ap mande èske se vre, èske sa s on reyalite? Ebyen ou pral jwenn tout detay enpòtan nan videyo sa. Nan menm videyo sa medam mesye ou pral sezi tande istwa Isidore avèk manman l, kòman manman l se kòm sèvant li te konn ap travay pou okipe Isidore. Lè Isidore te gen 7 lane sèlman sou tèt li, li te pral gade manman l, li di, manman, lejou m ap travay, premye salè m touche a, m ap ba w mwatye ladan l manman pou mizè w pase pou mwen. Ayayay, s on istwa ekstraòdinè medam mesye, nan fen videyo a ou pral tande koze. Men pou kounye a, ann rete nan enfòmasyon FC Barcelone nan. Ekoute, si n ap gade jounal ki bay enfòmasyon sa, n ap wè se ta va ESPN. E nou konnen ESPN se yonn nan medya spòtif ameriken ki trè kredib. Se ta va yonn nan rezon ki fè anpil moun pran enfòmasyon an pou vrè. Ann gade kisa jounal la di, après son but exceptionnel face au Maroc, le FC Barcelone contacte l'agent de Wilson Isidore pour un possible transfert. Nan pati anba li di, selon les informations exclusives du journaliste Derisma Smith. Ki Derisma Smith sa? Rete. Antouka, li kontinye pou l di, Le FC Barcelone aurait contacté l'agent de Wilson Isidore quelques minutes seulement après son magnifique but inscrit contre le Maroc lors de la Coupe du Monde 2026. Les dirigeants catalans seraient très impressionnés par la puissance, la vitesse et le sens du but de l'attaquant haïtien de 24 ans. Menm ata laj Isidore jounal la pa konnen, 24 ans. Antouka, medam, mesye, sa nou dwe konnen, nouvèl sa pa reyèl. Dayè, Derisma Smith yo ba nou la kòm jounalis lan, ESPN pa gen yon jounalis ki rele konsa. Aprè tout rechèch ke nou fè, non sèlman nouvèl sa pa sou sit ofisyèl ESPN, ESPN pa gen jounalis ki rele Derisma Smith. Donk sa se yon fake news. Pran ti tan, ann koute byen tout sa w pa t konnen de jèn gason sa ki rele Isidore la, medam mesye. Wilson Isidore te jwenn nesans li nan lane 2000 a Rennes nan peyi Lafrans. Manman Isidore rele Elizabeth, li soti Madagaskar. Tou jèn, Elizabeth te pral kite Madagaskar pou l antre Lafrans nan lide pou l chèche lavi miyò. Ebyen, lè l te rive Lafrans, medam mesye, se te kòm sèvant li te konn travay. Yon ti tan aprè, li te vin rankontre avèk mesye Fritz Isidore, gen moun ki rele l Frantz, ki se papa Wilson Isidore. Ebyen, Elizabeth te pral rankontre avèk Fritz nan peyi Lafrans. Se konsa, medam mesye, moun yo tonbe damou. Lanmou sa jèmen jiskaske l donnen Wilson Isidore nan lane 2000. Daprè tout rechèch ke nou fè, nou wè se sèlman Wilson ke yo genyen kòm pitit. Fritz Isidore, pou bò kote pa l, se yon Ayisyen natif natal. Misye soti Tigwav. Nan sans sa, medam mesye, mwen remake Tigwav pran seleksyon an pou li wi. Yo gen Isidore, yo gen Danley. Tou de mesye sa yo, rasin yo se Tigwav. Ebyen, pandan Isidore t ap grandi, manman l te toujou ap travay kòm fam de menaj. Dènye travay Elizabeth te sanse pase nan Lafrans, se te nan yon lopital kote ke li t ap bale, pase mòp, netwaye, tout sa nou konnen yon fam de menaj ka fè, yon fason pou l reponn a bezwen pitit li. Men se te tou piti Isidore te pasyone avèk foutbòl. Misye te tèlman obsede, kèlkeswa bagay ki won ki vin anfas li, l ap choute l. Ebyen se konsa, lè l te vin gen 7 lane, paran yo te mete l nan yon sant de fòmasyon.